Bonjour, bonswa tout moun, se avèk lonè respè m ap antre nan lakou lakay nou pou yon lòt emisyon Chimen Limyè. Non pa m se Patricia Etienne ki di manbo ya tande Dawo 100 pèd. Jodi an sou Chimen Limyè, nou vin pale de yon sijè ki trè tabou, yon sijè ki plen a mit, yon sijè se yon pyès chamanik nan vodou an. Donk, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen toutalè. Jodi a sou emisyon Chimen Limyè, nou vin pale de yon sijè ki rele Pyè Tonè, Pyè Loray. Se yon sijè ki an vwa de disparisyon nan vodou an, ke anpil moun pa tèlman pale de li, ke anpil moun pèdi kwayans ladan l. E ou kapab etone w ke anpil ougan manbo gen ki di ke yo pa kwè ladan l, gen ki di li gen twòp mit, gen ki di ke yo pa konprann li, mitoloji ki chita dèyè l lan. Tout ti bagay sa yo ki vin fè pyès sa a, pyè loray sa a, ki ap pase anba nen nou la a vwa de disparisyon. Jodi an nou pral klere limyè sou orijin fòmasyon ousinon derivativ pyè tonè. Nou pral pale de diferans ki genyen ant pyè loray avèk pyè presye. Nou pral pale, nou pral rale yon ti istwa politik ki dèyè pyè loray lan, epi nou pral pale ki doz majik ou ki pwopriyete majik ki genyen nan pyè loray lan. Alò, prete lorèy, anpil pawòl pral tonbe, paske nou gen lontan nou pa tande pale de pyè loray. Anpil moun di l tabou, anpil moun di l gen mitoloji dèyè l, anpil moun pa gen kwayans ladan l. Epoutan, se yon pyè ki chaje avèk fòs majik, gwo fòs enèji ki chita dèyè l. An nou pale de fòmasyon pyè loray. Lè m di pyè loray, yo di pyè tonè tou, men se menm bagay. Anpil moun di ke pyè loray se anlè syèl la li soti, li sot tonbe atè. Gen anpil vodouyizan ki toujou di sa. Pyè loray, ki jan li fòme? Pyè loray li fòme de yon mineral ki rele fulgurite. An nou di konsa, lè lapli pral tonbe, an nou di ant nyaj, ant fòmasyon zèklè, patikil gout dlo ki rankontre ansanm ki fè yon spak epi loray la tonbe. Lè l tonbe, li sot tonbe atè, gen de fwa li tonbe, si l tonbe nan sab, gen de fwa li tonbe nan forè, li tonbe nan fon bwa, gen de fwa li tonbe bò dlo, gen de fwa li tonbe bò gwòt. Lè l tonbe nan sab, li gen yon mineral ki rele fulgirit ke li fòme atè an. Donk, se sa li genyen ki vin kreye pyè loray lan. Lè li tonbe lè zèklè a li menm tonbe bò lanmè an, sou yon seri de wòch ki te deja atè an, zèklè a, li antre anndan wòch sa yo, elektrik lan, li elektrifye wòch sa yo, epi li dechay anndan pyè sa, sa vle di li vomi sa ki rele filgirit anndan pyè an, ki vin fòme yon pyè loray oubyen pyè tonè. Konparativman ant pyè loray avèk pyè presye yo, tankou toumalin, kwats, perido, elatriye, jad tou, elatriye. Pyè sa yo, yo gen yon konponan ladan yo ki rele iyon, ki gen iyon, atòm e molekil. Yo gen twa chimik sa yo ki atòm, iyon, molekil. Pyè presye yo, yo kristalize. E pli souvan, ou jwenn yo anba tè. Yo se pyè presye. Ou jwenn yo, fòk ou fouye tè pou jwenn yo. Epi, pli souvan, yo gen yon fòm byen detèmine. Pyè loraj la li menm, li non kristalize. Li pa gen iyon, li pa gen molekil, li pa gen atòm, se sa ki fè li soti sou plizyè fòm. Li bay anpil fòm. E se sa maji enèji an, se la l al chita. Pyè presye an byen detèmine, ou kab jwenn yon pyè presye ki gen yon maji byen detèmine. E tandi ke pyè loraj lan, li chaje ak diferan kalite maji. Ou wè pyè presye yo, yo gen yon fòm byen detèmine, lè w ap gade ekstènal lan, sou fòm ekstènal lan. Pyè loray lan, li gen plizyè fòm sou kapasite ekstènal lan. Tankou nou di, yo genyen plizyè koulè. E pyè presye yo, tankou m di, ou jwenn yo anba tè. E se konsa, lè akeyoloji yo, lè moun yo ap chèche, se konsa yo kab di, sa se tèl pyè, se sou tèl fòm, yo kab di, sa se perido, sa se kristalin, sa se kwats, sa se jad, elatriye. Se fòm yo. E tandiske pyè loray lan, li gen divès kalite fòm. E sou menm sijè de pyè tonè an, pou nou kontinye, an nou fè yon ti kouri, yon ti istwa sou pyè tonè, pyè loray. Nan tan Mwayennaj, sa vle di nan tan lontan, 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 lontan. Sa vle di, pyè loray lan tèlman la lontan, depi nan Mwayennaj, gwo politisyen yo, gwo akeyològ yo, yo pa t janm te konnen ki dat li date, ki laj li, paske depi nan Mwayennaj, yo te di se yon zouti antik li ye. E pa bezwen mande w pou kounye an, nou an 2021, sa vle di se yon pyè ki antik. Donk, pou nou fè yon ti istwa, an 12èm syèk, pyè sa a, li te konn ap prepare zouti yo, yo te gen pyè an, pyè a te alarechèch, yo te konn trade lan, trademark lan, se te an Frans sa te ye. Tout moun nan mond lan, y ap soti tout kote pou y al vann zouti ki fèt avèk baz pyè loray. Se la mache a te ye, se te an Frans. Nou rive an 16èm syèk, pyè loray kontinye ap vale teren an. E gen anpil akeyològ ki kòmanse pa fin twò kontan paske lòt pyè yo te on ti jan pa sonje byen avan pyè loray, pyè yo te konn ap, lòt pyè presye yo, se yo ki te konn ap mennen. Nou jwenn pyè presye yo, nou jwenn nan Egzòd, nou jwenn tout lòt pyè presye yo, nou jwenn yo nan Bib, nan Kouran, nou jwenn tout pyè sa yo, wa yo ap vwayaje sou bato, yo toujou gen gwo pyès pyè loray ansanm avèk yo, ki ke yo rete an konfidans ke y ap monte lanmè an, yo p ap jwenn loray, yo p ap jwenn move van, y ap rive kote yo prale an sen e sof. Donk pou nou kontinye avèk akeyològ òtodòks yo, Anpil mete kòmanse nou antre an 17èm syèk, yo kòmanse mete tèt ansanm pou yo vin demonalize Pyè Loray. Kisa yo kòmanse fè? Yo di ke Pyè Loraj lan, li genyen yon konponan maji nwa ladan l. Yo kòmanse pwente dwèt avèk lè Sèlt, lè Golwa, se maji nwa ke y ap itilize, se yon fason pou yo demonalize Pyè Loray lan, yon fason pou yo te kapab vin refè lòt pyè presye yo, pou yo te vin mete yo sou sifas ankò. Donk, yo di ke lè Sèlt, lè Golwa, se payen yo ye. Yo te konn ap itilize de fòs majik, de fòs nwa, e yo te sonje byen moun sa yo se te akeyològ òtodòks. Donk, si legliz katolik, anpil lòt relijyon te konn ap itilize pyè loray lan pou de fòs mistik, pou de fòs relijye, pou de fòs majik, donk ou konnen tout kote ou pase, depi yo di w payen, depi yo di w moun nan ap pratike maji nwa. Donk kounye an anpil sa vin kòmanse dekline pyè tonè an sou mache a. Nou la nan 17èm syèk, anpil rapò kòmanse ap fèt. Anpil kounye an yo kòmanse mache ki te konn nan mond lan pou al an Frans pou al vann pyè tonè an, li kòmanse dekline. Kounye an, lòt pyè presye yo ap refè sifas. Ou konnen sa fè depi lontan. Moun women sa yo se toujou yo menm. Òtodòks sa yo se toujou yo menm. Yo toujou te konn ap atake lè Sèlt. Yo toujou te konn ap atake lè Golwa. Yo te toujou te konn ap di yo se payen yo te ye, yo te konn ap pratike de fòs maji. Kounye an, an nou di, an nou pran yon ti parantèz. Ou wè menm vodou an, kisa yo fè pou yo, nou sibi anpil rejè nan vodou an. Paske yo antre avèk anpil ti legliz anndan peyi an. Yo antre nan kanpay, a la campagne, y ale nan mòn, yo ba moun nou yo Jezi, moun yo sispann, yo pote sinistre pou moun yo, moun yo sispann plante, yo sispann fè yon seri de bagay yon fason, yo pran yo, yo fè yo antre anndan sistèm krisyanis lan, pou yo, yon fason pou yo kab bliye kilti yo. E kisa anpil etranje fè? Yo pran vodou an, yo pran fòs pozitiv ki ladann nan, y ap itilize l yo menm pou tèt yo, itilize l yo menm pou opòtinite pa yo. Se menm jan, an nou tounen, m fèmen parantèz lan, an nou tounen, kounye a nou antre nan 18èm syèk, kounye an la, pyè loray lan vin kòmanse a vwa de disparisyon. Yo pa vann sou mache ankò, paske yo fè lavaj de sèvo pou moun yo. Kounye an la, kisa ki vin rive? Yo pran pyè, e se ki, sa se yon bagay, sa se trè, yo politize pyè loray lan. Yo politize l, medam, medmwazèl e mesye. Ki yo vin chanje pyè loray lan. Sonje byen, yo te di pyè a gen yon fòs majik nwa ladan l. Sonje byen, yo te di lè Sèlt ap fè de witchery, de maji nwa, tou sa, yo, se son de payen. Kisa yo fè? Yo menm pou yo itilize pyè tonè a, yo pa rele l pyè tonè ankò, yo vin rele l fulgurit. An nou di, mesye dam, lè n ap fè rechèch, pyè ki sot tonbe anlè a, lè loray la tonbe a, eskize m wi, mineral ki sot tonbe, ki sot anlè an, ki tonbe atè a, lè loray la tonbe an, ki sa l ye? Li se yon konponan de fulgurit. Sètadi, pyè tonè an li fèt avèk fulgurit mineral. Donk, yo pa itilize pyè loray la ankò, yo itilize filgirit. Kisa ki gen nan filgirit? Akeyològ yo, lè yo fè rechèch syantifik yo, pyè loray lan, mwen m p ap di filgirit, men se li menm, li gen anpil gwo degre ladan l. Mete degre maji, pwopriyete maji an sou kote, li gen anpil gwo degre medikal ladan l. An nou di, anpil pyès machin medikal ki fèt pou detekte kansè, yo fèt a, yo gen filgirit ladan yo. Filgirit lan, li ede avèk sèl, selil, sèl kansè a. Li ede w. Yo fè remèd avèk filgirit pou kansè. Sa baze depi lontan. Yo fè remèd, anpil lòt remèd pou medikal ki gen baz filgirit ladan. Donk, depi lontan, y ap itilize l konsa. Donk, yo fè nou wè pyè loray lan, pou yo te retire l sou mache an, pou yo te vin itilize l, pou yo te vin kenbe l anba dwèt yo, pou tèt yo. Donk, yo fè mond lan konnen pyè loray lan pa bon. An nou pouse pou pi devan. Se pa konsa konsa nou wè blan yo ap antre nan peyi Karayib yo. Ou wè yo Naso, ou wè yo Bahamas, ou wè yo Ayiti, yo Jamayik, yo nan tout ti peyi Karayib yo. Pyè tonè yo, se youn nan espès ke y ap chèche. Men yo fè nou konnen ke li pa gen ankenn enpòtans. E yon fason li pa gen enpòtans, donk yo chèche l, yo jwenn li, yo antre nan peyi blan, yo vin travay li. Se menm jan an, ann ouvri yon ti parantèz. Yo antre lakay nou, yo pran tout fèy ke nou genyen. Yo pran tout fèy ke nou genyen pou yo antre lakay yo, pou yo vin travay, pou yo fè medikaman. Se de mèm. Donk, yo politize pyè loray lan. Depi an dizuityèm syèk, pyè loray lan tonbe. Genyen karaktè ki rele Boucher de Perthes. Se li menm ki fini avèk pyè loray lan konsa. Te gen anpil syantis ki te kòmanse, men de Perthes li menm li fini, li fini, li fèmen, e se depi lò a, ou wè pyè loraj lan, yo pa pale de li ankò. Si w ap fè rechèch sou pyè loray, w ap jwenn trè minim. Se sa k fè ti pale sa a mwen vin fè ansanm avèk nou an, li pran m 2 zan pou m jwenn tout ti bagay sa a pou m mete ansanm. Rezon k fè mwen vin pale de pyè loray, sa te entrig mwen anpil pou m te tande yon manbo an patikilye ki te di, pyè loray, li pa kwè nan pyè loray, pyè loray pa egziste. Kounye an la, nou fin rale, nou fin fè ti istwa sou pyè loray. An nou antre nan pwopriyete majik ki gen anndan pyè loray. E ki jan ou jwenn pyè loray? Pyè loray ann Ayiti, kounye an nou fin sot ba w pakou pyè loray atravè mond lan. Kounye an n ap antre ann Ayiti pou nou vin pale de pyè loray pa nou an. Pyè loray pa nou an, li te toujou nan peyi Dayiti, menm avan kolon yo te antre. Yo te gen Tayino yo. Tayino yo te nan zòn sid yo, Leyogàn yo, elatriye. Se sa ki fè, w ap jwenn anpil moun sid, yo genyen pyè loray, yo pratike pyè loray, yo fè divinasyon avèk pyè loray. Tayino yo, ki jan yo te konn fè l lontan? Lè lapli tonbe, loray tonbe yon kote, Tayino yo, yo ranmase pyè loray lan. Lè yo ranmase pyè loray lan, yo travay li, yo adonbre pyè a. Se sa k fè ou jwenn anpil pyè. Ou jwenn genyen ki fèt an fòm triyang, genyen ki fèt an fòm ze, genyen ki an rektang, genyen ki fèt an tout fòm. Tankou m te di w, Tayino yo, yo travay pyè a. E lè yo te konn mouri, yo te konn antere avèk pyè sa a nan tonm yo. Lè yo jwenn pyè sa yo, lontan, Tayino yo, lè y ap fè kay yo, lè y ap fè ti ajoupa yo te konn rete yo, yo te toujou nan fondasyon an nan mitan kay lan yo antere yon pyè loray. Yon fason, mwen te di sa oparavan, yon fason pou pwoteje kay sa a kont loray. Loray p ap janm tonbe nan kay sa. Yo konn mete, antere pyè loray lan nan lento kay lan. Yon fason pou kenbe move zespri deyò. Yo te kenbe pyè sa a nan tèt kay lan. Yon fason ankò pou te kenbe lougawou lwen de kay sa. Gen yon lòt fason yo te kenbe pyè sa a nan mitan tab yo. Yo te konn pran yon vaz, yon vaz plen dlo, epi yo mete pyè a. Epi yo mete wouwouli ladan l. Yon fason pou manje toujou antre anndan kay sa a, pou yo te kapab toujou dekwa manje. Yo te konn pran pyè loray sa a lè y ap fè plantasyon. Yo gade sou lin nan, lin montant, lin desann, lin bò dwat, lin bò goch, yon fason, yo antere pyè sa a, yon fason pou yo kapab gen bon rekòlt, bon rekòlt kafe, bon rekòlt yanm, bon rekòlt bannann. Donk, Tayino yo se konsa yo te konn fè. Lè yo jwenn pyè an, non sèlman fòs majik ki nan pyè an, epi yo mete fòs majik anndan pyè a. Se sa ki fè, ann Ayiti, nou jwenn plizyè non pyè. W ap jwenn pyè tòti, w ap jwenn pyè chango, e w ap jwenn ti pyè, w ap jwenn pyè legba, w ap jwenn pyè ze. Tout kote w ap jwenn anpil pyè. N ap pran yon kout poz, n ap tounen toutalè. Ki, kankou m te di, lè Tayino yo, ansyen yo, zansèt yo, lontan, lè yo mouri, lè yo antere, yo te gen pyè ki te pèsonèl avèk yo menm. Pyè yo te konn fè divinasyon ansanm avèk yo. Pyè yo te konn fè gerizon ansanm avèk yo. Pyè yo te toujou kenbe sou yo pèsonèlman. Gen, yo te gen plizyè kalite pyè. Gen pyè yo te konn kenbe anndan kay, men yo te gen pyè yo te kenbe sou yo kòporèlman. Lè yo mouri pyè sa a, yo te antere avèk pyè sa yo. Yo te antere avèk pyè sa yo. Donk, ki vin fè toutan se la a mitoloji an, mit lan, moun yo toujou ap poze kesyon, yo toujou ki pa klè. Yo toujou pa klè la. Kijan moun fè jwenn pyè loray lan? Swadizan gen moun ki di ke yo konn leve, yo konn ap dòmi, lè yo leve yo jwenn li anba zògye yo. Gen moun ki di yo konn ap mache, yo manke sot tonbe, yo pantan sou pyè a atè a. Gen moun ki di yo konn kanpe, yo santi yo jwenn yon kout wòch sou pye yo, lè yo gade bò kote yo jwenn pyè a. E gen moun, yo konn nan dòmi, yo konn di yo menm jan, lè yo voye al jwenn yon ja, yo konn di yo al tèl kote, lè yo rive anba yon pye bwa, yo kapab jwenn yon pyè. E gen moun tou, se bò dlo yo jwenn pyè a. Men kijan pyè sa vwayaje pou l vin jwenn moun nan? E kiyès moun ki jwenn pyè sa yo? Pli souvan, moun ki jwenn pyè loray sa yo, se moun yo ki chwazi. ce sont des vodouyizan ki chwazi. Moun nan, tankou m sot di w, moun nan, nan dòmi, yo gen dwa di l al pran l yon kote. Li gen dwa ap mache, l sot tonbe sou do pye l. Li gen dwa ap mache, li manke glise, l sot tonbe, lè l tonbe, li jwenn li. E pli souvan tou, ou kapab jwenn yon bagay ki klere atè a, se kon yon ti moso boutèy, lè w bese w gade, epi ki atire w lè w gade, ou wè yon pyè atè a. Se konsa ou jwenn li. Men tankou m ap redi l ankò, kijan pakou pyè sa fè pou l vin jwenn moun sa yo? Nou nan mwad novanm, pa vre? Ya. Nou toujou ap pale de Gede. Nou toujou ap pale de Bawon Samdi, Bawon Lakwa, Bawon Lèmò. Nou toujou ap pale de Gedevi. Nou toujou ap pale de tout Gede yo. Gede an gen anpil enpòtans nan vodou an. An nou di zansèt nou yo mouri, pa vre? Moun sa yo, yo te mouri. Yo antere avèk pyè sa yo, e pa vre? Ebyen, moun sa yo, yo atribye, yo antre an kominik espirityèlman. Yo antre an kominikasyon avèk Gede ki rele Pwomennen Lakwa, oubyen an pasan lakwa, oubyen drivayèz lakwa. Se pa vwa sa yo, yo itilize espirityèlman pou pyè sa yo fè vwayaj sa yo pou vin jwenn avèk vivan yo. Se sa k fè lè w ap mache, ou wè ou pantan, ou manke tonbe sou pyè a. Se sa k fè ou fè rèv. Se sa k fè ou wè yon bagay klere atè, lè w gade ou wè se pyè a. Se atravè de kominikasyon sa yo, an pasan lakwa, pwomennen lakwa, drivayè lakwa, gede sa yo, se yo menm ki fè trajè sa yo, ki jwenn, ki fè imen yo, vivan yo, jwenn avèk pyè sa yo. An nou kontinye. Lè w jwenn pyè sa a, kijan w konnen se sa l ye? An nou di, si w nan dòmi, yo di w al tèl kote, epi lè w rive w jwenn yon pyè, w ap otomatikman konnen se yon afè espirityèl. Men si se mache w ap mache w jwenn li, kòman w fè konnen? E kisa pou w fè? Otomatikman ou fin jwenn yon pyè konsa. Otomatikman, depi w tonbe sou pyè a, depi pyè a frape sou pye w, kèlkeswa jan pyè an vin jwenn ou, gen yon vwa ki ap pale avèk ou. Vwa ap di, se pou ou wi, pran l. W ap pran l. Se pa tout moun ki konnen kisa pou fè lè w jwenn pyè a. Otomatikman ou jwenn yon pyè konsa. Rezon k fè mwen vle pataje sa, se paske bagay sa yo rete nan lenwa. Bagay sa yo, yo pa pataje. Anpil moun, jèn moun k ap leve kounye an, yo pa konn kisa pou yo fè. Moun pa pataje enfòmasyon sa yo avèk yo. Si yo jwenn yon pyè, kisa pou fè? Li rete tabou. Moun pa vle pataje yo ankò. Moun tèlman mouri avèk sekrè yo, vin pa gen ankò pou pataje. M pran inisyativ. Mwen pran inisyativ pou m pataje sa. Ou jwenn pyè sa, kisa w dwe fè? Si w rete bò yon rivyè, si w rete bò yon lanmè, w ale ou pran yon ti gout dlo lanmè, ou lave pyè sa. Si w rete bò yon rivyè, w ale ou pran yon ti gout dlo rivyè, ou lave pyè a. Lè w fini, ou si ou pa gen ni rivyè, ni lanmè, ou pran yon ti dlo, ou mete 3 grenn sèl ladan l. Ou pran yon ti bouke bazilik, maîtresse de la maison. Gen anpil moun ki konnen bazilik pa maîtresse de la maison, oubyen bazilik. W ap pran l, w ap lave l, pyè a, avèk dlo sa, epi w ap, nan konpreyansyon pa w, kèlkeswa sa w di se sa, paske pyè a vin jwenn ou, w ap beni pyè sa a avèk ti gout dlo an, twa grenn sèl la. Lè w fini kounye an, pyè sa a, w ap pran l, w ap mete l nan yon soukoup blan. W ap pran yon balèn blan. W ap mete l nan yon soukoup blan, w ap pran yon balèn blan. W ap limen balèn nan, w ap mete pyè a nan soukoup lan, ou limen balèn nan sou li. Priye selon lafwa w. Priye kèlkeswa sa k vin nan bouch ou pou di. Epi w ap sèlman pou sonje moun ki ban m pyè sa, tanpri vin pale avè m. Vin di m kisa pyè sa ye, vin di m ki espri ki kache dèyè pyè sa. Balèn nan, pote gwo atansyon ak balèn nan. Lè l fin limen, mas balèn nan ap pran yon fòm. L ap pran yon fòm kanmenm, w ap kapab li l, w ap konprann li. Genyen ki pran fòm Apolo, genyen ki pran fòm tankou yon gwo jeyan gason ki kanpe, genyen ki pran yon fòm kanmenm. Jou swa sa, w al dòmi. Lè w fin mete balèn nan, pa poko fè anyen, tann ou dòmi. Pa ale ni nan fi, ni nan gason. Byen benyen, epi redi ankò, moun ki ban m pyè sa a, espri ki kache dèyè pyè sa a, mwen ta renmen ou vin revele non an. Kwè m si w vle. W ap dòmi, y ap vin di w ki non espri ki nan pyè sa. Lè w leve nan demen maten, w ap pran pyè sa, y ap di w, l ap bò zòn 1 è di maten yo ka pase wè w, yo ka pase wè w bò zòn 3 zè di maten, yo ka pase wè w bò zòn 5 è di maten. San manti. Kwè m. Lè yo fin di w sa, ou leve, fòk ou kwayan, fòk ou kwè nan tèt ou. W ap pran pyè sa kounye an. Selon lwa ki nan pyè a, tankou m ap pataje ansanm avèk nou. Pyè sa nou wè la. Jean Raymond, m pa konn si w ka ban m yon zoom sou pyè sa. Ok. Nou wè pyè sa. Pyè sa, li rele pyè tòti. Pyè sa, kòman m fè konnen li se yon pyè tòti? Se paske lè m fin jwenn li, tout sa w wè m sot pataje ansanm avèk nou an, se sa m te fè. E yo otomatikman ban mwen kijan pou m sèvi avèk pyè sa. Pyè sa, se avè l mwen fè leson. Pyè tòti an, li gen yon jan pou ba l manje. Chak pyè manje yon manje, gen yon kalite fason yo manje. Sa a, kòm tankou m di nou, li rele pyè tòti. Nou kapab wè, mwen ba l manje jiwòf. Gen defwa tou, tankou mwen di nou, se avè l mwen fè leson. Nou tande kòman l rele pyè tòti. Gen defwa, chak 6 mwa, mwen ba l manje, mwen ba l bwè san tòti. Mwen pa bay san an toutan, paske san tòti ou pa fasil jwenn li, men m ba l bwè san tòti e kotidyènman mwen mete l nan manje l ki se jiwòf. Se paske se te sa yo te di m pou m te fè. An nou kontinye avèk pyè yo. Jean Raymond, ou ka ban m yon ti zoom la, silvouplè? Ban m yon ti zoom, silvouplè. Ou ban mwen. Oke, pyè sa a, sa se fòmasyon filgirit lan. Se ankò pyè loray. Lè li tonbe nan sab lan, li fè fòm sa a, blan sa a. Mèsi, Jean Raymond. A, sa se achte mwen achte. Paske mwen te bezwen vin montre nou diferans kalite de pyè yo. Pyè sa a, se yon pyè ki gen anpil pwopriyete majik ladan l, pyè blan sa a. Pyè blan sa a, si ou toutfwa gen yon inisyasyon ki ap fèt, e an nou di moun nan ap kouche sou an lwa ki rele lasirèn nan, on lwa dlo, pyè sa a se li menm youn nan yo, m p ap kapab di tout, paske sa fè pati de sekrè, men se youn nan yo ou itilize pou mare pake. Li gen anpil gwo pwopriyete maji ladan l. Pyè filgirit sa. E li gen anpil lòt kalite maji ladan l. Pyè sa a, ke nou wè, Jean Raymond, pyè sa a, se jwenn mwen jwenn li. Ou wè, li fèt an triyang. Mwen jwenn pyè sa a lè mwen te fin inisye. Mwen fin inisye, epi mwen t ap mache, tankou m sot di nou, mwen kilbite. Lè m sot tonbe, m sot tonbe sou jenou, epi se pyè sa a ki te anba jenou m. Tout sa mwen sot pataje ansanm avèk nou an, se sa m te fè. Men, pyè sa a, rezon ou kapab wè, mwen mete li nan yon ti mòso twal nwa. Ou sonje talè a, m sot ap di nou, lontan, Tayino yo, zansèt yo, yo te konn gen yon pyè kòporèl. Yo te konn mache ansanm avèk yo. Donk, pyè sa a, si m ap vwayaje, l avè m, tout kote, l avè m. Tout se li konsa, m sipoze depi w jwenn yon pyè konsa, y ap di w egzakteman kisa pou fè avèk li. Ou sipoze pwoteje l, paske tout bagay gen yon vi ladan l. Si w p ap sèvi avè l, ou pwoteje, paske sonje byen, li se yon pyè de pwoteksyon. Tout sa ki ap pwoteje w, ou sipoze pwoteje l li menm. Se pa konsi yon fòm de gad. Se pa konsa konsa, ou wè lè yo mete gad sou moun yo, ou wè yo mete l anndan yon ti sak. Pyè sa, se yon pyè de pwoteksyon. Pyè de pwoteksyon, kisa ou ba l manje? Sab nwa. Si w pa jwenn sab nwa, w ap kraze chabon, w ap ba li manje. Lè w fin ba l chabon, ou kapab lage yon ti gout lèt sou li. Ou p ap fè sa toutan. Ou ka fè sa chak 3 mwa, ou ka fè sa chak 6 mwa, ou ka fè sa anpil tou. Lè 25 desanm, 21 desanm, 31 desanm. Paske se kòmsi se yon pyè kòporèl li ye, se yon pyè gad li ye, ou mache avèk li. Li se yon pyè fòs, li se yon pyè gerizon. Pyè sa yo, pli souvan lè w jwenn yo, ou travay avè l tou. Lè w ap bay yon moun yon beny chans, lè w ap bay yon tretman, lè yon moun di w li gen yon kote nan kò l ki fè mal, ou kapab itilize pyè a, ou depoze l sou kote a, epi w ap wè moun nan ap fè mye. Se pyè sa. Kisa ki genyen lè w resevwa, lè w jwenn yon pyè tonè, yon pyè loray? Lè w jwenn yon pyè loray, ou gon pati nan kò ki reveye. Ki pati sa? Se yon pati ki nan spine nou, ki nan kolòn vètebral nou, ke yo rele Kundalini. E yo rele Kundalini, ke nou kapab, li se rasin. Li se rasin ki nan baz kolòn vètebral ou. Nan langaj endou an, nou rele l Muladhara. Muladhara. Ki vle di rasin nan. Li se anba baz kolòn vètebral ou. Lè w jwenn yon pyè loray, chak pyè endistenkteman gen yon chakra nan kò ke li reveye. Men pyè loray, li reveye baz kolòn vètebral ou, premye chakra, ki se premye chakra nan sèt chakra, ki rele Muladhara. Pou nou ale pi lwen, se pa konsa konsa nou wè nan yon inisyasyon, ou konn wè moun k ap inisye a, ou konn wè manman an, ou konn wè papa a, ou konn wè y ap vire moun nan, y ap tounen moun nan, y ap vire l, y ap tounen l, y ap vire l, y ap tounen l. Ebyen, se kolòn baz vètebral sa a ke y ap aktive, kolòn espirityèl, vètebral espirityèl sa a ke y ap aktive nan ou menm. Donk, li soti de baz, tankou m di w li se premye chakra, Muladhara, baz kolòn vètebral ou anba, avèk letan, avèk jan w travay, avèk pèseverans ou nan wout mistik lan, li monte nan kouwòn tèt ou ki se setyèm chakra. Se pa konsa konsa ou wè pwovèb lan di konsa, pa gen moun ki konnen pase lòt, pa gen ni gwo ougan, pa gen ni ti ougan. Ou te gen dwa ougan pou 25 an, ou te gen dwa ougan pou 30 an. Yon moun ki parèt la, m p ap pale de eksperyans, m ap pale de pèseverans espirityèl. Ou wè moun nan parèt, li soti de premye chakra, li monte nan setyèm chakra avan w, akòz de pèseverans espirityèl li. Paske, sonje m di w, otomatikman ou resevwa pyè loray lan, li aktive, li reveye premye chakra espirityèl ou, ki se rasin nan. An anglè li rele root, an endou li rele, an anglè li se root, an endou li Muladhara, e anpil fwa nou rele, nou tande Kundalini. Rive nan fen emisyon an, tankou nou sot fè yon bon ti rale sou pyè tonè, pyè loray, filgiris, jan w vle rele l lan, edikasyon gentan fèt, ou gentan konnen de kisa m ap pale, pa vre? Ebyen, nou sot fè ti istwa, nou sot wè kijan yo te politize pyè loray lan, kijan yo te soti de pyè loray a filgiris, nou fè, nou tande ke, e nou konnen ki pwopriyete majik ki chita dèyè pyè loray lan. Ebyen, kankou m di nou rive nan fen emisyon an, ougan, manbo, sèvitè lwa, tout moun nèt latriye, ban m yon ti like, ban m ti ankourajman pou m ka gen fòs pou m pote plis enfòmasyon ba nou. An nou rete branche pou yon lòt emisyon Chimen Limyè. A la pwochèn. Mèsi anpil paske nou te prete m tan nou.